Yon referandòm se yon konsiltasyon popilasyon an pou vote wi oubyen non sou yon seri mezi tankou nouvèl konstitisyon pouvwa egzekitif lan pwopoze a. Se yon fason pou pèmèt chak sitwayen andedan kou deyò peyi a pou yo bay dizon yo pa yon vòt sou ansanm chanjman pouvwa egzekitif lan pwopoze pou fasilite pi byen devlopman lavi politik, sosyal ak ekonomik peyi a. Nan sans sa a, Konsila Jeneral Ayiti nan Atlanta ap envite tout Ayisyen k ap viv pa bò isit ak tout lòt jiridiksyon ki sou responsablite l pou yo kapab patisipe nan tout brase lide, konferans, deba ak chita tande ki pral genyen sou nouvèl konstitisyon 2021 ak referandòm ki pwal genyen sou li. Nou vle.